HCC, for the gospel. Bonjou, bonswa, e kòman nou ye, kòman aktivite yo ye, e sa k fèt, sa k regle. E jodi a ankò se yon plezi pou nou la nan HCC, e pou nou pale de sa k ap fèt la, e sitiyasyon peyi nou, e sa k ap regle nan peyi nou jodi a ankò. Se yon plezi, yon plezi, e nou ap gen yon bèl ti konvèsasyon avèk menm envite nou yo, e ki se, e frè Siro, sa k ap fèt, sa k pase? N ap boule, n ap boule, n ap boule. And jodi a se yon kokojenn plezi pou n la ankò, e pou vin pale de sa k ap fèt, de sa k ap di. And m toujou kontan, you know, lè se ou menm, you know, ki la, epi mwen jodi a ou envite e ankò G ankò. So, son plezi nou pral pale, e nou pral gon bèl konvèsasyon ankò. Wi. Ok, ankò, kòm frè Siro tou ba w pas la, e kòman w ye, e kòman aktivite yo ye, kòman semèn nan ye, e sa k regle menm? It's a pleasure to be here again. Thank you, Neff, to invite me here after the last talk we have. So it's a pleasure. Even last time, you know, my brother was mad. He left the scene, but you know, today is another time. It's another, something we might do different and better. And I'm always happy to be here and to have a talk to family. That's what I love about this, right here we're doing, is because we talk as family and we talk about, you know, God and what's going on with the country we're living, you know. So it's always a pleasure to be here, and I love that, and I keep telling you to keep doing the good job, and say hello to everybody. Nou p ap kenbe anpil, nou p ap kenbe anpil, mèsi ankò, e dèske w ban nou opòtinite a ankò, pou nou la, ankò pou nou vin diskite epi pou nou vin pale. Bon, jodi a, gon kesyon m gen pou nou, m panse nou toule de ka bay opinyon pa nou de sa. Se vre, souvan nou pale de politik, souvan nou pale de sa k ap fèt, men youn nan bagay kòmsi m panse, daprè mwen menm, e m ta renmen poze nou kesyon sa, eskize m, sou sa k ap pase Ayiti a, e sou sa k ap pase Ayiti a, èske daprè nou menm nou panse Bondye ladan l, e bon, gen moun ki rive menm ki di se kraze Bondye ap kraze Ayiti pou l refè Ayiti. Sa n panse de konsèp sa oubyen sa n panse de panse sa? Youn nan bagay ke, e nan kesyon poze a, e sa ki enpòtan pou nou konprann, se ke Bondye vle, nan tout pèp, nan tout rasanbleman pèp nou wè Bondye t ap fè, li toujou make sure ke tout moun yo ansanm. Li fè tout pèp la rasanble ansanm pou yo fè yon sèl. E m panse se sa Bondye vle pou pèp ayisyen fè, pou yo chita ansanm, pou yo fè youn ak lòt, epi pou n aksepte, epi konsa Bondye ka sèvi avè nou, jan l bezwen sèvi avèk pèp ayisyen an. Paske si Bondye pa t dèyè pèp sa, m panse n ale deja. I think I'm disagree with Frè Siro. I think the problem of Haiti is the corruptions, the greedy, goodness, you know, greedy. Everybody, you know, try to make it their own, or think about themselves, you know, lack of the leadership. I think all these are part of the what's going on with Haiti right now, okay? And for me, I think yes, do the people of the, you know, the gospel people, you know, so have problem, have, you know, something going on with what happened to Haiti. Of course, they do. But the biggest problem is, you know, is the lack of all this we just said, you know. So for me, that's why I disagree with Frè Simon again. But, you know, so. Ok. Ok, e, bon. E, m konprann sa w di a, ankò, e ou pa aksepte avèk sa frè Simon di a, e m dakò avè w. Bon. Men, si n ap gade nan sa k ap fèt yo, men èske n pa wè, mwen menm, tankou moun k ap voye je oubyen k ap gade sa k ap fèt yo, mwen menm, m santi kòmsi je Bondye sou peyi a, men tou, jan w di ankò a, m panse se move anbyans yo, oubyen move bagay yo k ap pase nan peyi a, jan lidè yo pran peyi a, fè peyi a ap pase mal la, m panse sa se afè de koripsyon an, e move opinyon yo, oubyen jan yo panse peyi a, oubyen jan yo reyalize sa k ap fèt yo, jan yo wè peyi a, e jan yo leve peyi a, m panse sa fè pati de li. Menm jan tou, pou frè Siro, m panse Bondye fè pati de li, e wi, frè Siro, bon bagay ou vle ajoute? Ou dezegwe avè m. M pral ban nou la. M pral mete, ouvri zòrèy nou, m pral ban nou gospel. I'm gonna give you the gospel today. Nan tout, jan m te kòmanse oparavan, nan tout sivilizasyon e pèp Bondye yo, se toujou, li toujou pran moun avè l. Li toujou ede nou, li toujou make sure ke pèp sa ale. E youn nan bagay ke m remake, e sa m ap di a la, nou ka vle l, mèt al chache l nan tout Bib la, e n ap wè l. Se ke Bondye toujou pran an sòt ke li pran de sòlda, de moun ki kapab, gen moun ki gen matirite, gen brenn ki kapab avanse de lidè. Kounye a la, nan sa k ap pase Ayiti a la, kiyès nou wè kanpe, ki ka kanpe kòm yon lidè pou n kapab kwè, pou n ka di, bon, ok, sa se Bondye ki voye l, nou ka konte sou dwèt pou n wè sa yo. Swiv pou nou wè, mwen menm, m pa pale an fonksyon de mwen menm, m ap pale an fonksyon de sa Bib la pran. Li pran Moyiz, kiyès Moyiz te ye? Mwen pran egzanp trè byen, m pa menm bezwen al nan lòt yo, pran Moyiz pou wè sa Moyiz te ye. Moyiz se yon lidè, li te aprann, li te gen bagay lakay nou. Youn nan bagay nou wè nan mond evanjelik pa nou an, nan mond evanjelik nou rele de kretyen, de kretyen. Gade pou mwen tout lidè nou wè nou gen yo la, ki se de pastè, sitou k ap viv an Ayiti yo la, gade pou nou wè kòman yo met tèt yo ansanm pou wè non. Èske ou wè yo janm met tèt yo ansanm? Len ap joure lòt, youn ap frape lòt, youn ap rele lòt makaka, youn ap joure lòt, youn ap meprize lòt, pou nou wè. Gade de mwen, dènyèman la, sa youn nan nèg yo te fè non. Sa m ap di nou an, nou ka panse manti, gade youn nan yo pran yon ti pèp, yo mennen Kanaan, yo fè yo touye tout malere yo. Kiyès ki te kanpe? Kiyès ki te di yon bagay de sa k te pase a la? Bagay sa fin pase, apre tout moun sa yo fin mouri, nan bouch Bondye sa k pase ankò? Anyen ankò. Bagay fini, yo pran non Bondye a pou an detay, yo di Bondye ki te voye yo. Epi nou menm, nou menm de gran lidè, de bon, de sòlda de Kris, Bondye, moun Bondye rele yo, sa n fè avèk sa? Nou just kite sa pase. Se chak jou menm wi, sa fo lidè sa yo, fo lòt la vini, li rele tèt li, whatever sa l rele tèt li a, fè yon pèp ap bwè dlo pye l, li di Bondye voye l. Nou menm de lidè ki responsab nan kominote ayisyèn nan, nan kominote ayisyen, sa n fè avè l? We don't do nothing, we just let that go. Always like that. How God gonna serve? How God gonna use nou? Hein? Ou panse Bondye pa vle desann ti peyi sa? M panse Ayiti se youn nan peyi nou priye plis wi. Nou rive nan yon moman menm pou balèn wi nou priye Ayiti. Yo bay kouran n priye, yo pa bay kouran n priye. Pou nou priye pou tout bagay nèt wi, tèlman n priye wi. Men kiyès Bondye ka itilize? Chak grenn Bondye te ka rele pou itilize, kisa yo fè avè yo? Of course m konnen Ayiti gen koripsyon, of course m konnen gen moun ke se lajan y ap chache. M konn sa, mwen konnet sa. Men nou menm as the leader nan domèn levanjelik la, kisa n fè? Nou met tèt nou ansanm? Nan domèn mizikal la, kisa n fè? Nou met tèt nou ansanm? Kòman Bondye pral itilize nou la? Toutan nou pa chwazi antre pèp, antre met tèt nou ansanm pou n bliye hing hang, hing hang. Lè y ap bat pou yo voye lòt fidèl al vizite lòt legliz. Poukisa? Pou lòt la pa pran grenn legliz, grenn fidèl pa l, pou lòt la pa pran grenn pa l. Ou panse si w t ap fonde yon legliz vrèman vre, yon lòt pastè te ka soti pou l pran legliz ou? Sa vle di ou menm nan as a pastè, bon nou mèt rayi, ou menm as a pastè, ou ta wè, ou pè voye fidèl yon legliz. Se paske ou pa konn levanjil, ou manke yon levanjil, ou manke yon bagay. Kòman w fè pou m pè voye fidèl mwen vizite yon legliz? Kòman w fè pou m pè pou yon pastè voye envite m pou m di m pa pral vizite legliz avèk fidèl mwen? Mwen pral avèk fidèl mwen pou m pè al avèk fidèl mwen k pral vizite yon legliz. Ou manke! Se sa m ap di nou an, mond evanjelik nou an, priye, priye, kounye a la, nou bezwen chanje, chanje konn pou kisa n ap priye. Why, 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 why priyè sa yo? Why nan tout lide sa nou gen la, nou pa ka kanpe jodi a pou nou di n ap al delivre Ayiti, priyè nou yo. Nou fè tout kalite priyè, vire tounen, vire tounen, vire tounen, what happened? I think it's time pou yon lidè kanpe, pou yon lidè solid nan kominote nou an, nan kominote ayisyen an, de lidè. E pa bezwen sèl, e Bondye pa t janm rele yon sèl lidè. Always, Bondye always call plizyè lidè pou vin delivre pèp li yo. Toujou de moun, li toujou met moun ansanm avè l. Se sa nou pè wi, paske nan anndan kominote nou an, nou pè fè alyans youn ak lòt. Youn ap chire, lòt ap chire pit. E se sa k rele koripsyon an wi. Bet nan nou menm nan mond evanjelik nou an, n ap fè koripsyon antre youn a lòt wi. Youn ap fè greedy a lòt wi. Nou panse Bondye pa wè sa? On valè bèl ti atis evanjelik k ap fè bèl ti mizik la. Pa gen milyonè, pa gen de milyonè nan mond evanjelik la la ki ka pran timoun sa yo la, leve yo pou yo pase pou y ap viv byen. Ou pa wè yo tout se kite y ap kite legliz al nan mond lan pito, paske se la ka peye bil yo, se la ka fè dis, ka fè dat. Tandiske chaje de milyonè, chaje de sesi, tout lòt bò, anndan evanjelik la, kisa k chanje? Paske nou manke de lidè, de responsab ki pou pran an chaj, ki pou di bon jodi a la, men kote nou prale, men kote nou prale avèk yon ti pèp. Toutan nou pa prè pou nou fè sa, peyi a p ap chanje, anyen p ap fèt, you know, n ap toujou rete menm kote nou te ye a. E Bondye open pou l ouvri bra avè nou wi, men se nou k pou ouvri je nou antanke pèp pou nou bay Bondye plas la. Bay moun yo tèt yo. Bon, e aprè tout sa frè Siro fin di la, m pa konnen ankò ou gon bagay pou ajoute? I don't, what can I say after this? Neph? It's just frè Siro just drop the mic, and after that, frè Siro, you should drop the mic. Yeah, it's not, you know, you drop the mic for real, but you know, so, because after everything you just say is wow, you know, so now I see the different you stance saying, you know, so nothing to say right here. No, you just say everything. That's it. Drop the mic. I'm done. Good job. Bon, jan w di ankò, apre sa w fin di a la, we just drop the mic. Because tout sa w di yo make sense, tout sa w di yo n aksepte avè yo, epi and ke pèp Bondye a, k ap sèvi Bondye a, tande w, e ke, Tout kote va pwòpte, timoun va kouri a makelele nan jwèt la go kache. Lakay pa gen lamanjay, lè granmoun pa jwenn travay. Ma mete wa mete la mete konsa sou do nou ap gen mwens chay. Jou sila, tankou. zetwal, wi, na va briye. Ak si a, na va siye tout chenn povrete. Twa silab, sa nan tèt tout moun la va grave. A wi, mwen kwè l ka chanje. Ayiti kapab chanje.